Dalcin ankò. Ok. Bon, m panse ofiramezi e nan show a n ap konnen plis de Dalcin Bruno. Trè byen. E Dalcin, ou pa t chantè? Ou pa t konn chante? Wi, te gon epòk ke mwen te rapè. Ok. Epi vwala, ofiramezi m ap grandi, epi m vin wè ke se pa rap ki te Ki te vrè destinasyon an? Ya. M panse m gen plizyè chapo, plizyè chapo, e m ka fè anpil bagay, e se de bagay ki tou natirèl lakay mwen. Men m panse ke jounen jodi a mwen plis aksantye m sou kesyon reyalizatè. Se avèk chapo sa ke mwen vin la jodi a. Reyalizatè, montè, aktè, YouTuber, YouTuber, senaris tou wi. Bon bagay, bon bagay. Anpil, anpil ti bagay. Ok, Dalcin Bruno, te gon peryòd de tan, nou te konn tande w a la radyo, t ap fè show, epi aprè nou vin pèdi kontwòl ou. Sa k pase, kisa k pèmèt ke ou pa t kontinye avèk kesyon animatè, tou sa? Bon, jeneralman, se te youn nan pasyon m tou. E m te renmen rap anpil, e se sa k fè ke se emisyon rap ke m te chwazi e fè nan radyo. Epi, vwala, te gen yon tan ke mwen te vin kite vil lan, paske se radyo an se nan vil la ke l te ye, Radio Mix Family, m ka di l. Epi, m te vin kite vil lan, m antre Pòtoprens pou mwen ale lekòl. Ebyen, se sa ki te fè ke anpil, m te gen anpil fanatik nan vil la tou. Paske m te gen yon emisyon ki te rele Plezi Show, depi l fè 2 zè, tou sa. Anpil moun te konn tande m. E m ap tou pwofite salye tout fanatik sa yo. E jodi a, m retounen. Malgre ke mwen pa vrèman stab, men kanmenm mwen retounen avèk yon lòt chapo ke mwen kapab di ke mwen retounen pou m kapab vin ede yo. Ok, ok, ok. Nan fason pa m. Trè byen. Ok, e antanke, pandan ke ou nan mòd senaris lan, an nou tou fè yon ti pale de sa, e ou te vin kite radyo, ou te vin monte a Pòtoprens, men kisa w t al etidye menm? Anfèt, monte a Pòtoprens, premyeman, mwen te genyen pou mwen ale etidye topografi. Ok. Sa se te premye pati an. Ok, lè w pale de topografi, pou de moun ki dwa pa konn tèm nan, Ok. Kisa k topografi? Topografi se yon syans ki etidye mòfoloji tè a. Ok. But se sa ke li ye. M pa konn si w konn wè, dèfwa lè y ap fè yon wout, ok, lè y ap fè yon wout, ou wè gen yon seri de moun ki avèk yon trepye, yo gen yon nivo nan men yo. Yeah, y ap gade ladan. Ya, se sa se premye objektif lan ke lè mwen te monte ke se sa. M panse ke aprè topografi an, nou vin pase avèk montè an. Ok. M panse se tou sa yo. Ok. Gen anpil lòt ti bagay toujou, men m panse ki pa twò enpòtan la pou kounya. Trè byen, trè byen. Ok, antanke aktè, e nou konnen ke ou fè de seri de gwo fwotman avèk de atis ke nou abitye gade, swa sou YouTube oubyen a la televizyon. E kòman ou fè arive te jwenn des ouvertures pou kapab jwenn kontak pou w ap travay pou yon moun kòm Fednaelle, kòm Konpa, ainsi que Milova, d'autres? Tout sa, ok. Ok, voilà. E, bon, jeneralman, fwotman te trè, trè, trè fasil. Paske, kisa l ye? Premyèman, se talan. Trè byen. Ok, premyèman, se talan. E m panse ke talan li te la. Paske m sonje depi 2010, mwen menm ansanm avèk yon konfrè mwen ki rele Ti Sèkèy, ke anpil moun nan vil la konnen e renmen tou. Pandan w di sa, kote Ti Sèkèy, man? Ti Sèkèy la, man. Ti Sèkèy la, ou konnen. Nou toujou ap frape, man. On piti k boure talan, wi, man. Yeah, misye boure talan. Misye gou, wi, man. Yeah, misye te sipoze pi lwen tou. M panse se paske se pwoblèm konjonkti peyi an ki fè ke yon seri de bagay ki pa rive fèt. Ok, jeneralman pou ke mwen te fè fwotman sa yo ansanm avèk aktè sa yo oubyen aktris yo, m panse ke li te trè fasil. Ok. Paske jeneralman m te deja nan mond sinema, malgre vrèman m potko konnen ki enpòtans sa genyen sinema, men lè m vin deplase m kite Aken, mwen monte a Pòtoprens, mwen vin konnen ke ki enpòtans sinema genyen, e poukisa mwen egziste nan sinema tou. Trè byen. M panse ke se sa, lè mwen rive epi avèk chapo ke mwen genyen, montè, m panse ke se sa. Ok. Ok, ou di se talan w ki pèmèt ou rankontre avèk moun sa yo. E èske ou te gentan fè de film oubyen de, kòman di sa ankò, feyton avèk moun sa yo? E jeneralman, m panse ke premyè rankont ke mwen fè, pou m te ka di mwen jwe ansanm avèk yon aktè ki trè koni, e ki se Konpè Bòzò. Konpè Bòzò se tankou frè m. Avan menm mwen te al stab Pòtoprens, mwen te gen chans vini e fè Konpè Bòzò soti Pòtoprens pou vini isi e pou te vin jwe yon feyton ansanm avèk mwen. Feyton sa te rele Ti Sèkèy le patron de la zone. Se konsa feyton sa te rele. Epi misye te vini vrèman, depi lè sa, nou te vin konekte. Se alèd de misye tou, mwen pral vin jwenn yon pakèt lòt koneksyon lè mwen vin stab Pòtoprens. Epi misye te renmen Ti Sèkèy anpil, misye te wè ke nan mwen menm, gen yon bagay l ap chèche, li ka jwenn. Epi vwala, lè m vin stab Pòtoprens, epi nou fè tout bagay yo fèt byen fasil, men m p ap ba w manti, m rive Pòtoprens, gen yon pakèt reyalizatè ki te deja la, deja, ki t ap travay di, ki t ap travay rèd. Yo, se mwen menm ki jwenn chans lan pou m travay avèk aktris ki pran aktris de lane, Ticket Magazine, tout sa, m fè feyton pou yo, tout bagay. Men se talan kanmenm. Se sa w ap fè a, ou antre w nan li menm, epi bagay yo vini tou natirèl. Trè byen, trè byen. Ok, avèk, ou te pale de feyton pa w la ki se Le Patron de la Zone, pa sa? Ti Sèkèy, Le Patron de la Zone. Ok, ok, sa se te prensipal, sa se pwòp pwojè w. Ya, sa se premye pwojè ki te fè ke mwen fè Konpè Bòzò rantre Aken pou l te vin jwe ansanm avèk mwen. Se la koneksyon an te kòmanse. Ok, Konpè Bòzò a, kiyès li ye menm? Konpè Bòzò a se yon aktè, yon aktè ki nan sinema, misye ekri byen, misye se yon senaris. E misye ekri byen, misye ekri anpil feyton. W ap gade sou YouTube lan, li ekri anpil feyton pou de atis ki omwen m te ka di ki pi popilè pase l. Yes. Paske w ap wè jounen jodi a, anpil fwa, w ap wè gen aktè ki pa ekri, men yo jwe. Men pliske yo sou sèn plis, e jeneralman. Ya, yo vin bokou pli popilè. Pi popilè. Men pa kont, gwo travay la k ap fèt la, se moun k ap ekri a. Yes. Ya, misye. Ide yo, ide yo. Ok, misye just Ok man. Ok, ok men misye pa fasil sou sèn konsa. Misye jwe anpil tou. Ok, ok. Konpè Bòzò, misye jwe anpil, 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 anpil. Ok, ok kounya la, kòman sa ye pandan ke ou kite kèk mond ou al nan kèk mond kounya la ou nan mond sinematografik lan, kòman sa ye pou ou? Èske gen li pli rantab oubyen sa se nou kapab di se la destinasyon menm? Ok, E m panse ke kesyon sa m pral reponn ou e de fason. Ok. Premyèman, e mwen menm, kòman mwen ye, dè ke mwen rive nan yon milye, e sa k fè mwen di pa gen nan yon peyi m ale m p ap ka viv. Trè byen. Pa gen yon kote m rive m p ap ka viv. Jeneralman, le pli souvan, anpil bagay ke mwen antreprann, mwen just kòmanse yo, e dèfwa pa nesesite aprè ke mwen vin e renmen sa m ap fè a. Trè byen. Jeneralman, sinema, se pa paske li plis rantab ki fè ke mwen chwazi rantre ladan l. Men se paske se sa, m te sipoze yon montè. Yeah, ou santi w nan mond pa w la. Yeah, mwen nan mond pa m nan. Ok. E sa k fè le pli souvan, w ap wè de pòs m ap fè sou entènèt, m toujou mete dans mon monde. M pa konn si w toujou wè sa. Yeah, m toujou ap swiv. Yeah, paske lè m dèyè yon konpitè, m ap fè yon montaj, m santi m retwouve m ladan l. Lè m kenbe yon kamera, m mèt fè jounen nan solèy la. Paske se pa yon travay ki fasil tou, fò m di tout moun sa. Ok. Se pa yon travay ke ou panse ki fasil. E m panse se pèseverans mwen. Se paske mwen renmen sa m ap fè a ki fè jounen jodi a mwen kapab la. Ok. Ok? Jounen jodi a m kapab annik rete la, m di ok, ban m pran telefòn mwen, m rele tèl aktè, e malgre moun nan li popilè, m ka, ok, lè m rele l m ap jwenn li otomatikman. Ok? Se paske mwen gon travay ke mwen fè, mwen vin enpòtan. Ok? M panse se tout sa yo. Jeneralman, sinema li rantab vrèman. Men, se yon pasyon li ye tou. Trè byen. Yeah. Trè byen. Men èske nan aktivite pa w yo, èske se ou menm ki ekri yo oubyen de moun ki ede w tou sa? Ok. Mwen menm, mwen fè plizyè pwojè. Mwen fè plizyè pwojè e anpil moun k ap swiv mwen e ka konnen sa. Mwen reyalize plizyè feyton ke menm pa ka kontwole. Ok. E Genyen nan pwojè m yo, majorite se mwen menm ki ekri yo. Men genyen tou se konpè Bòzò ki ekri. Epi, vwala, se sa. Ok, ou pale de pwodiktè, sètadi ou pwodui moun tou? Ya, mwen pwodui moun paske mwen te gen chans gen yon pwodiksyon e mwen t ap evolye a Pòtoprens ki rele Aigle Production kote mwen te gen yon seri de jèn e ki mwen ap pwodui. Anfèt, m panse moun yo ka gade pwojè sa ki rele A Jamais Malgré les Drames. W ap wè majorite moun ki jwe nan pwojè sa se moun ke mwen pwodui. E m genyen, m kapab di, m kapab di m gen anpil jèn, ok, mwen pwodui nan kesyon sinema. Ok, pami jèn sa yo, pa genyen ke w ka site la? E gen Ti Sèkèy. Sa se youn nan, sa se youn nan moun ke mwen kòmanse ansanm avèk li. Ok. Epi, m kapab site gen Taïcha, e gen timoun nan vil lan la wi tou, m te rankontre Pòtoprens, ke m fè pakou ansanm avèk yo. M kapab di Lin, e on pakèt wi menn, m pa menm ka sonje non yo. Ok, ok. Vwala, e madam, mesye, si w apèn konekte la, nou gen avèk nou Dalcin Bruno, di Black Free Shop. Se youn nan jèn talantye, jèn boure de talan ke nou genyen nan komin nan. Nou te twouve l nesesè jodi an pou nou te kapab fè bokou moun, plis moun lye konesans avèk li e konnen kisa l ka fè e kisa Aken genyen an tèm de talan. M panse se enpòtan ke n toujou di sa, Aken c'est la terre de talent. Ebyen, yn fwa ke nou gen yon jèn talan ki la, nou konnen ke li gen kapasite ki ka fè yon pakèt bagay, poukisa nou kite, nou ta kite son lòt radyo k pou pran l anvan nou? Poukisa nou ta kite son lòt radyo k ta pou ba l vizibilite avan nou? Ebyen, nou ase entelijan, nou p ap kite sa fèt. Ok, Black, kounya la, ann ale nan kesyon YouTube lan. Ou te pale de reyalizatè, ou pale de pwodiktè, kounya ann fon ti pale de YouTube lan. Ou son YouTuber, lè w di w son YouTuber, kisa sa ye? Èske w son patenè de YouTube oubyen kèlkonk? Di m non. Ok, lè ke ou son YouTuber. Paske m vle tout moun konprann bagay yo. Ya, m dakò wi. Yes. Lè ke ou son YouTuber, se ke w ap travay ansanm avèk enstitisyon sa ki rele YouTube lan. Ok. Se ke n ap travay ansanm. Ok. YouTube son patenè pou ou. Ok. Men lè ke ou pral konnen ou son YouTuber, e lè ou rive monetize, ok, chanèl ou. Chanèl ou, epi ou konnen ke otomatikman w ap travay, ou kapab monetize sa ke ou fè an, epi YouTube gen yon revni li menm l ap peye w. Ok. Dè ke ou gen yon chanèl YouTube, epi ou travay, ou rive genyen tout kritè ke YouTube mete an plas yo pou kapab ou respekte tout. Ou respekte tout kritè yo pou kapab vin yon YouTuber. Dè ke ou fin fè l, epi aprè sa ou mennen pwosesis, ou fè demann monetizasyon. Ok. M panse otomatikman ke YouTube reponn ou, li di w ke felisitasyon, e ou rive monetize, la ou se yon patenè de YouTube. La ou kapab di ou se yon YouTuber. Ok, kounya la, ou te pale m de revni. Kòman ou pral benefisye de revni sa yo? Bon, pou benefisye de revni sa yo, se travay. Travay, tan pou travay. Lè w pale de travay, sètadi mete videyo. Mete videyo. Ok. E ki respekte nòm e prensip, paske ou pa ka mete nenpòt videyo. Ok. Fòk ou respekte, fòk ou pa met mizik ki gen dwa dotè, gen de bagay ke ou pa ka di nan videyo yo. Ok, ok. E gen de imaj tou ou pa ka vann, Ok. otomatikman ou vann yo, YouTube ap bloke w, tou sa. Ok. Yo ka bloke chanèl ou. M panse se tout sa yo. Tant ou travay plis, ou travay pwòp, se tant lan ou fè plis kòb. Ok. Plis kòb lan, èske se nan nonb de vizyonaj oubyen, paske nou vle klè sou bagay yo. Ok. Nou vle klè paske gen moun k ap tande la, k ap poze de kesyon, nou prè pou nou kapab elabore avèk moun yo. Ok. E kòman revni an, e, bon, tout moun konnen revni an se lajan. Ok. Kounya la, e apati de kisa, kòman ou pral gen, èske se nan nonb de vizyonaj oubyen kòman? Ok, revni lan li vini plizyè fason. Ok. Ok, e pou m byen di tout moun yo tou, jeneralman YouTube pa yon ti bagay piti. Ok. Bon, m p ap di YouTube sèlman, tout sa ki fè pati rezo sosyo yo. Ok. Pa egzanp, tout app n ap itilize yo, men jeneralman YouTube lan se li mwen plis itilize. Ok. Li pa yon ti bagay piti. E m sonje ke mwen te fè yon bon tan, m ap pran fòmasyon nan men YouTube. Anfèt, chak mwa li gen fòmasyon ke l ap fè pou mwen, voye dokiman pou mwen, tou sa. Ok. M panse se sa k fè ki fè ke mwen kapab vin yon YouTuber. Jiska prezan, m ka di m gen prè de 5 an Ok. depi m ap manje lajan YouTube. Ok, kounya la, e fini non, fini non. Ok, m ap manje lajan YouTube. M panse ke se sa. Jeneralman, kòman ou kapab pran kòb sa? Se sa w te di m? Yes. Kòman ou kapab pran kòb lan? Se ke dè ke ou fin fè demann monetizasyon an. Ok, sa se premye pa. Aprè, Lè ou fin fè demann monetizasyon YouTube aksepte. Kounye a, lè ou travay, ou travay, ou travay, ou travay, e ou fè videyo, swa ou fè feyton, swa ou fè videyo funny, e swa ou fè yon film, y ap peye w pou tout sa yo, depi ou respekte nòm yo. Men kòb lan, li pral vini e apati de nonb de vizyonman, epi e kantite moun, kantite lè moun nan fè l ap gade videyo an tou. Se sa k fè ke ou gen dwa wè ou fè yon videyo, videyo an dire 3 minit. Ok, nan 1 è de tan, ou gade ou wè gen 30 000 moun ki gade l. Poutan, ou gen yon videyo ki dire 10 minit, e nan 3 jou, ou gen 30 000 moun ki gade l. W ap sezi wè videyo ki 3 minit lan fè plis kòb ke videyo ki dire 10 minit lan. Eksplike m. Poutan, chak videyo sa yo gen 30 000 view. Paske YouTube gon bagay li kontwole. Tant ou fè view yo pi rapid, se tant yo peye w, yo peye w plis kòb. Ok, ok, m konprann. Ok, sa ka rive ou fè yon videyo ki dire 1 minit, ou fè 100 000 view ladan l nan 1 è de tan, ou gon videyo ki gen 10 minit, ou fè 100 000 view tou? 100 000 view nan 14 è. Sa ou fè videyo ki 1 minit lan, ou fè plis kòb sou li ke sa 10 minit lan. Ok. Voilà. M panse se sa. Ok, kounya la. E èske kòman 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 w ap benefisye kòb sa a? Èske se rete w ap rete wè YouTube di w fè ou fè tèl kòb, ou fè tan kòb, oubyen kòman w pral konnen ke w fè kòb sa a? Ok, jeneralman lè ou se yon YouTuber, ou kapab, lè yo fin aksepte demann monetizasyon ou, ou kapab lye kont ou an avèk plizyè sit ki kapab resevwa kòb sa a pou ou. Ok. Mwen menm pèsonèlman, YouTube pèsonèlman, lè ke ou fin monetize kont ou, li sibjere w AdSense. Ok. Sa ka rive ou gen dwa pa chwazi kreye kont AdSense, ou chwazi pase pa yon lòt sit pou touche kòb lan. Mwen menm se pa AdSense mwen resevwa kòb lan. Ok. AdSense lan kisa l ye? Se yon sit, e dè ke ou aksepte ke se AdSense ki pran kòb lan pou ou, li vin tankou yon kanè bank. Ok. Tant w ap travay, w ap travay, w ap travay, w ap travay, se tant lan w ap wè kòb ou ap monte, l ap ogmante. Ok. Ou gen aksè pou wè kòb lan k ap ogmante, k ap ogmante. Men sèy de pèyman, ou kapab touche apati de 100 dola. Ok. Ok, apati de 100 dola, ou gen 100 dola, epi ou kapab touche. Men, youn nan bagay ki trè difisil, li pa fasil ditou pou vin yon YouTuber. Ok. M ap di w sa, ou gen dwa fè, paske pou w vin yon YouTuber, fò ou kapab gen 1000 abòne pou pi piti. Ok. Epi. Yon kesyon de lè. Lè a, lè a fò w fè l. Ok. Fò w fè l. Ou gen dwa fin gen nonb dabòne a. Ou gen dwa gen lè a, ou fin monetize, ou pa ka touche. Sa k pase? Ok. Gon kesyon de, gon kesyon de pin. Pin nan kisa l ye? Se atravè pin nan yo pral kapab peye w. Pa egzanp, si YouTube di ok, ou fè 100 dola, li bezwen peye w, lè pèyman an rive, w ap wè l ap voye mail ba ou, l ap di w ou atenn sèy de pèyman w. Ok. Kisa pou w fè? Rantre pin nan pou m kapab peye w. Pin nan kisa l ye? Se modpas ou te fè YouTube la? Non, chak YouTuber gen yon pin. Men se YouTube k ap ba ou l? Se YouTube k ap ba ou l. Ok. Se apati de lè w fin monetize l ap voye pin nan ba ou? Lè w fin monetize, lè w fin monetize, se pa otomatikman w fin monetize l ap voye pin nan. Lè w fin monetize, w ap gen pou fè demand pin nan. Pin nan kounya. Ok, ok. Kounya la, pin nan, se yon bagay ke yo pa voye Ayiti fasil. Ok. Yo pa voye l fasil. Ok, kounya la, fòk gon moun nan lòt peyi yo kòmsi ki administratè. E, bon, pa fòseman. Si w gen yon moun aletranje, li ankò mye. Ok. Men si pa egzanp ou Ayiti, ou di se Ayiti pou w pran l, Ok. li ka difisil anpil, anpil, anpil pou w jwenn li. Men pa kont, li pa enposib. Ok, w ap jwenn li kanmenm. W ap jwenn li kanmenm, paske gen lapòs pou sa, Ok. e gen kote ke ou ka pran l. Jeneralman, lè ke ou fin fè demann pin nan, sa pral depan, li ka vini nan 15 jou, nan yon mwa, nan 2 mwa, nan 3 mwa. Ok. Lè pin nan vini kounya, e lè ou pral rantre pin nan, w ap wè gen kote y ap ba ou enfòmasyon, kote pou rantre kanè bank ou. Paske, kòman yo pral peye w? Lè ou fin jwenn pin nan, ou rantre, se ke ou bay aksè pou yo gen aksè avèk kanè bank ou. Kounya, otomatikman ou fè kòb lan, y ap voye l dirèk sou kanè w. Ok. Dè ke yo depoze kòb lan pou ou, w ap resevwa yon mail k ap di w, e jodi a, e pa egzanp, YouTube peye chak 21 nan mwa. Ok. Sa yon ti poul nou tou bay moun yo. Chak 21, tout YouTuber touche. 21 k sot pase la, ou te gen yon ti bagay, wi. Monchè! YouTube peye chak 21 nan mwa. Ok. E chak 21, ou ka wè tout kè youtubè kontan. Ok. Ok, epi lè yo voye kòb lan, yo ba w yon mail, yo di w ok, ou resevwa sèy de pèyman w, men konbyen, men konbyen, men konbyen, epi w ale vwala ou jwenn li. Swa labank, si w gen yon kont nan tout bank ki egziste yo. Ok, ok. Ou ka fè l swa Banque Nationale de Crédit, tout nèt. Ok. Yeah. Monchè, se gwo bagay w ap pale la ki ekstrèmeman enpòtan. M panse ke oditwa w lan li vrèman ap kapte e ap, kòman m ta di, memorize kèk bagay ou di la. Paske sa w ap eksplike la, se de bagay ki ekstrèmeman enpòtan, sitou pou moun ki gen aksè, oubyen pou moun ki se youtubè, ki defwa, moun ki gen ti bagay Facebook yo ki, YouTube yo ki poko, chanèl YouTube yo ki poko monetize. M panse l ap trè enteresan pou yo eseye tande sa k di la. Ok. Ok, kounya la, pa egzanp, m ta vle w di m ki, kòmsi ou di nonb de vizyonman li trè enpòtan, yon moun ka genyen 3 minit yon videyo ki dire, li ka gen youn ki dire 10 minit, moun ki fè tan de vizyonman avan, avan, yeah, li ka plis. L ap benefisye plis kòb. Ok, kounya la, konbyen kòb YouTube peye apati de lè chanèl ou monetize, kounya la ou mete yon videyo sou li, kounya m pral di bon, m fè tan kòb apati de vizyonman sa a. Ok, monchè, se yon bagay ke ou pa ka kontwole. Se sa k fè. Sa vle di YouTube bay sa l vle? Non, se pa YouTube bay sa l vle. Ok. Ban m di w. W ap wè gen anpil blogè sou entènèt la. Yo gen dwa annik rete jodi a, yo monte sou entènèt la, yo di, e monchè, Fednaelle te fè yon feyton, feyton an te gen 50 epizòd, men konbyen kòb li fè nan tout 50 epizòd lan, li fè 100 000 dola ameriken, oubyen li fè 200 000 dola. Poutan manti. Ok. Sèl youtubè an ki konnen, ki ka di w men konbyen kòb li fè. Ok. Paske bagay yo varye. Bagay yo vrèman varye. Pa egzanp, sa ka rive feyton an li kòmanse, li gen yon chalè, e lè moun nan lage feyton an nan yon jou, l ap fè 100 000 abòne, sa ka, l ap fè 100 000 view. Sa ka rive dezyèm epizòd feyton an lage l, nan yon jou l fè 80 000 view. Sa ka rive twazyèm epizòd feyton an lage l, nan yon jou l fè 50 000 view. Ok. Èske lè moun nan fè anviwon 50 oubyen 80 000 views, èske sa rapòte l bokou? Bon, gen yon moun ki ka fè 100 000 view, li pa fè anpil kòb. Sa pral depan nan ki kantite tan li fè, Ok, ok, li fè ok. views yo. Ann pa tèlman fokis sou tan. Ok, pa egzanp, si yon moun lage yon videyo, nan 2 jou li ta fè yon 80 000 view. Nan 2 jou? Wi, konbyen kòb ou panse sa ka rapòte l? E m pap di. Anviwon. M pap di konbyen, m pa ka di konbyen li ka rapòte l. Ok? Ok. Paske bagay yo varye de tanzantan. W ap wè YouTube kòman l peye. Ou gen dwa wè epòk sa a, se epòk ki gen koup di mond. Ok. Nan epòk koup di mond lan, l chwazi peye pi chè. Ok. Ou konprann? Ok. Sa ka rive se epòk Pak, pandan peryòd Pak lan, li chwazi peye mwen chè. Ok. Sa vle di li varye bagay yo. Se sa k fè m di w, pa gen ankenn blogè, m pa ka vin la, m ka di w, si m fè yon videyo maten an la, Ok. maten an la nan yon jou, li fè 100 000 view, m ka vin la m di w videyo m te fè yè a, Li fè 100 000. li fè 100 000 view, men konbyen kòb m fè sou li. Sa ka rive, gen yon moun, misye, li fè yon videyo tou nan menm lè avè m, li fè 100 000 view nan menm kantite tan, YouTube pa peye menm lè, li pa peye l menm jan avè m. Ya, men sa, men kote m vle rive, sètadi m vle w ban m yon anviwon kòmsi se pa egzakteman nonb oubyen total la non, kòmsi anviwon konbyen moun nan ka fè konsa, petèt ou ka panse moun, bon, di bon, entèl fè 100 000 view, men nan, kòmsi nan espas ke l ka ye. Bon, m pral ba w yon bagay ki plis egzajere toujou YouTube gade. Ok? Se sa k fè m di w, m pa ka di w egzakteman men konbyen kòb moun nan fè. YouTube gade sou kalite videyo w la. Ok. YouTube gade e kisa, ki sijè w ap trete nan videyo w la. Ok. Tout sa yo l peye w pou li. Ok. Lè pa egzanp w ap pale oubyen w ap fè yon feyton, swa ou di yon bèl mo ki ka soti nan yon diksyonè yon moun ou ka aprann de li, YouTube peye w pou li. Ok. Ok. Ya. Ok. Se sa k fè m kab di w. E sa k fè l mande pou gen kontni. Ya, moun ki kòmante yo, y al gade tout la yo, moun ki nan chat yo, nan chat yo, yo kòmante. Kòmantè ki pozitif yo, ti dife, lè w wè y ap lage ti dife, y ap lage like, yo peye yo pou sa yo. Ok, ok. Ou konprann sa m di w la? Imajine w si m fè yon videyo, Imajine w m gen 50 ti dife yo lage anba l, epi kalite videyo m bon. Misye tou, li fè yon videyo, e videyo l lan pa gen bon kalite imaj, m ap fè plis kòb pase l. Ok. Ou konprann? Ok. Sa vle di jeneralman m pap janm ka reponn ou kesyon men konbyen kòb. Ok. Kounya la, pa bliye ke ou te di ou vin Aken pou bay sèvis kounya. An nou baze sou sa a, paske se la nou vle rive, paske lè w pale de sèvis, ki kalite de sèvis ke w vin bay nan zòn nan? Ok. Monchè John, se youn nan bagay ke m ap soufri avè l anpil, anpil, anpil. Mwen menm, si m ap esplike anpil moun e ki kote m soti e ki kote m rive jodi a, jeneralman m pa moun ki renmen fè vanta. E w ap wè, mwen menm m gen aksè a prèske tout atis ou wè ki ap fè, k ap fè it sou entènèt. M gen foto a prèske tout. M fè fwotman avèk, gen m konn dòmi lakay yo, e nan aswè, nan travay videyo, tou sa. Men w pap janm wè m fè yon videyo pou m di m pral fè yon bòz, m pral bagay. Paske jeneralman m gen. Yeah, pwofesyonèlman palan, bòz lan se pa li ki nesesè la. Yeah, se sa. Se sa k fè, youn nan bagay ki genyen, m ap gade ki enpòtans sinema genyen. Ok? Ki enpòtans li genyen? E gen anpil moun, sitou nan peryòd pandemi an, e ki aletranje, e si se pa t yon feyton ke, yon feyton ayisyen, travay nou menm nou ap fè avèk les moyens du bord, si se pa t sa, gen anpil moun ki t ap mouri, e akoz de pandemi an. Paske menm si yo pa gen, yo pa genyen maladi an vrèman, men sa ka rive strès te ka touye yo. Men lè ke ou gon epizòd w ap difize chak jou oubyen chak 2 jou pou moun nan, moun nan rete l ap swiv yon istwa, sa li fè l bliye si te gen pandemi. Ebyen se youn nan rezon ki fè ke mwen di nou gen anpil, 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 anpil opòtinite ke timoun an pwovens yo, yo pa sezi opòtinite pou yo pran. Ok. Ann pran le ka. Mwen menm mwen se yon youtoubè. Ok. Se yon bagay konsa, on lè, on lè konsa m fè yon pwojè. Ok. Paske, jeneralman, e sitiyasyon yo dèfwa yo on ti jan vrèman, vrèman, vrèman difisil nan kapital la. W ap wè le pli souvan, mwen plis fokis nan reyalize pwojè pou moun. Ok. Ok? Plis fokis nan reyalize pwojè pou moun. E sa ka rive antanke reyalizatè. E jodi an la, e Fednaelle rele m, ok. Ann pran egzanp sa. Sa ka rive jodi an la, Fednaelle rele m, li di ok, e Black Fresh Up, m gen yon pwojè, pwojè sa w ap vin reyalize l pou mwen, men tan epizòd l ap ye, e men ki jan de pwojè l ap ye, epi Vwala! Epi mwen menm, antanke reyalizatè, mwen fè pri, mwen di men kòman, men kòman, men kòman, men kòman, e sa ap ye, epi nou konkli. Vwala, jou tounaj rive, n al fè tounaj, n al fè tounaj, e chak lè, chak jou n al fè tounaj, nou pran yon kantite epizòd. Nou pran yon kantite epizòd, epi lè nou fè l, epi se konsa pwojè ap mache, kòb ap fèt, tousa. Men, W ap wè moun an pwovens yo gen plis posiblite, nou gen plis kote pou nou fè tounaj ke Pòtoprens. Ok. Sitou avèk pwoblèm ensekirite a ki vin egziste. W ap wè dèfwa nou konn nan lari a n ap choute, e nou kanpe devan kay yon moun n ap choute, moun nan konn joure nou, gen moun ki konn kouri dèyè nou. Sa w di m la? Ya. Konsa tou, Nou konn gen kote nou rive n al mande pou nou choute tèlman yo pa dakò. Yo pa dakò paske peyi an li vrèman pyeje. Men an pwovens ou vin wè ke y ap pran a kè. An pwovens se yon fanmi. Dè ke ou parèt pa egzanp, depi m gentan gon koulwa nan zòn nan pa egzanp si moun sa yo Pòtoprens yo ta vin bò isi a mwen menm ki gentan gon koulwa nan zòn nan depi se mwen menm ki mennen yon kote y ap di o e pa atis lan bagay vini ou mèt vin fè l. Men poutan Pòtoprens li pa konsa. Ok. Si moun nan pat konn gade w sou YouTube avan, oubyen si w gon pwojè, l ap trè difisil pou l aksepte w choute. Ok. Men se ofiramezi bagay yo vin ape amelyore, w ap wè jounen jodi a la sinema gon lòt chemen l ap fè. Ok, anpil moun, anpil medya vin ap pale de sinema. Men nou kapab di, anpil moun ap kritike nou tou. Anpil moun ap kritike nou, y ap di ke e. Aktè ki te genyen lontan yo, se te, se moun sa yo ki t ap fè fim, se moun sa yo ki t ap fè sinema. Men nou menm jounen jodi a, se aktè YouTube nou ye, se reyalizatè YouTube. Ki y ap di de views nou ye. Ya, se de views ou ye. Poutan, yo pa konnen ki jan de travay n ap fè, ki enpòtans travay n ap fè a genyen. Men pa bliye dan le tan, li pa te. E dans le temps, pa t janm konsa. Paske pa t gen kesyon YouTube epi Facebook, tout sa. Ok, se sèlman a la radio oubyen nan yon kasèt, oubyen nan televizyon nwa e blan. Se de se bagay. Men si mond la ap evolye, m panse ke li nesesè nou menm tou fòk nou mache avèk le tan. Fòk nou mache avèk le tan. Se nòmal. Jeneralman, men kisa l ye. Mwen menm, mwen vin Aken, e mwen se timoun Aken, e nan sektè sa m ap evolye a, mwen wè ki avantaj li gen ladan l, mwen konn ki dezavantaj li gen ladan l. Men, m t ap plis ankouraje yon moun fè l. Paske w ap wè nou gen yon seri de jèn la nan savann nan la ki p ap regle anyen. Yo p ap regle anyen. Ki gen talan. Ki gen talan. Ok. Men kounye a, ou gen dwa gen talan. Talan, ou gen dwa gen talan pou w jwe. Men fò w eksplwate l. Fò gen fason pou eksplwate l la. Fò gen fason pou eksplwate l. Fò konn kijan pou eksplwate l. Se youn nan rezon ki fè ke mwen vin la. M pa di m ap vini m la, m ap vin fè yon pwodiksyon. Ok. Men kanmenm, nan fason pa m, mwen ka ede anpil jèn. Ok. Paske plizyè fwa, e plizyè moun mande m sa deja. Ok. E yo di, Black Fresh Up, monchè, m wè w ap travay pou tèl moun. Mwen renmen travay ou, man. E m wè ki jan de travay ou fè. Èske w pa ta ka fè yon seminè pou mwen, pou di m, men kòman, men kòman m ka reyalize tèl bagay? Le pli souvan, m konn di moun sa yo, li pa enposib, men m pa vrèman stab. Men nan moman, e m gen nesesite pou m on ti jan stab bò isi, malgre se pa a 100%. Men pandan m la, pliske se nan mond mwen mwen ye, nan mond sinematografi an, e se yon bagay ke chak jou m leve, si m ta wè m ap fè l, li t ap trè enpòtan. Se sa k fè ke e mwen vle entegre anpil lòt jèn ladan l. Ok, kòman entegrasyon sa pral fèt menm? Ok, kòman entegrasyon sa pral fèt? Mwen vle kòmanse e ofri tout jèn nan Aken yon kou montaj videyo. Ok, trè enpòtan. Ok, yon kou montaj videyo. Montaj videyo se pa yon bagay ki difisil konsa tou, se pa yon bagay ki fasil. Ok. Jeneralman, sa pral depan de ki moun ki ap montre w li. Vwala. E li se yon nesesite. Vwala. E m garanti w ke aprann montaj videyo se yon gen li ye pou tout lavi w. Pa gen yon kote w rive, ou p ap ka fonksyone ansanm avèk li. Trè byen, trè byen. Dayè, ou gen YouTube ou ki disponib otomatikman ke ou konn fè montaj videyo, ou gen lajan nan pòch ou. Ok. Mwen menm pèsonèlman, si w ka wè, w ap gade zye m la, ou wè ou pa konprann zye m. Se paske, dòmi ki pa janm fini. M pa dòmi. M fè tout nwit m ap travay. Jeneralman, toutan m te ka wè John Destra, ou son montè, yo rele m la jodi a pou tèl djòb. Ok. Epi m di, monchè m pa gen tan. John Destra, vini men tèl djòb yo rele m, al fè djòb sa. Li t ap bon. M konn Pòtoprens, yo rele m Pòtoprens pou m vin fè djòb isi wi. Ok. Ok. Ya, poutan m gentan full anlè. Ok. Mwen menm kisa l ye? S on ti jèn mwen ye m ap travay. Ok. E jeneralman, depi se kòb, chemen kòb pa konn gen pikan depi w ap fè l pozitivman. Ya, pozitivman, trè byen. Sa vle di, m s on nèg ki pa janm fatige. Ou sakrifye w. Yeah, m sakrifye m, m sakrifye m. Men si ke pandan m te Pòtoprens, m konnen gon moun anba isi m te fè konfyans. Ok. Ki a la wotè. Ki a la wotè, m te gen dwa di, enben ok, m fè pri djòb lan, epi m di entèl, men kòman al fè tèl djòb. Vwala, kounya la, e èske se apati de yon fòmasyon ke w pral kapab fè montre jèn yo kesyon montaj videyo? Pa sa, montaj videyo? Wi, montaj videyo. Ok. Anfèt, se de opsyon l ap ye. Ok, se de opsyon l ap ye. E l ap montaj videyo, l ap videyografi. Sa yo se de fòmasyon diferan. Ok. E se de fòmasyon ki gen anpil bagay ladan yo, ki pran anpil tan. Ok. Mwen menm m te gen chans aprann tou lè de e nan gwo lekòl, nan Q Production. M kwè se nan lekòl sa Fatby te pase tou. Ok, ok, ok. E malgre m wè misye pa vrèman aksantye sou sa. Aksantye sou pwodiksyon sinema. Misye plis nan broadcasting. Ya, li plis nan broadcasting. E m panse ke li trè enpòtan. E se de fòmasyon diferan. Men mwen menm, pa rapò avèk tout eksperyans ke mwen gen ladan l, mwen wè ke se de fòmasyon sa yo mwen ka transmèt yo byen fasil avèk nenpòt jèn ki vle, byen fasil, byen rapid. E m garanti tout jèn ki vle patisipe, se sa k fè m pa fòse moun. M just fè yon pòs tou senp konsa sou entènèt la, epi a mon grand étonnement, m wè moun anvayi m. Ok. M di, oh, gon lòt bagay la. Epi m aksepte fè l. Èske se de jèn Aken ou wè ki vrèman enterese a? De jèn Aken. Ou wè m ap kòmanse, premye sesyon m ap kòmanse l a 15 moun. Ok. M prèske gen 15 moun nan. Bon, dizon m gen 15 moun nan. Paske avan m pran moun yo, gen de tès ke m pase yo. Trè byen. Pou m wè èske moun. Sètadi ou gade èske yo gen yon ide nan. Bon, se pa ide a vrèman non. Paske gen de moun kòmsi lè li wè w fè pòs lan, sa ka rive se yon foli. Men m pa vle moun ki vle vin aprann bagay la pran foli. Epi jodi a l kòmanse epi demen ou wè moun sa di w li bay vag. Li abandone. Paske m vle, si m fòme 15 jèn, m konnen 15 jèn sa yo se 15 jèn ki ap kòmanse k ap fini. Ok. Ok se sak fè ke e fason m fèl la gen posiblite pou tout moun vin aprann li. Ok kòman kòman w fè sa? Ok kòman m fè sa? E ou vle pale de kòman map montre yo montaj videyo? Ya kòman ou arive ou pale de jèn ou pat vle kòmsi pou yo vini pa foli. Ah ok kòman m pase yo tès lan? Exact. Bon e m pap ka di w kòman m pase yo tès la paske M poko vin jwenn, fin jwenn efektif moun nan. Paske sa ka rive gen yon moun k ap tande la. Kòmsi w pa vle yo kouri? Bon, si m bay sekrè a la, se ke gen de moun apre emisyon an la k ap vin kontakte m ki vle. Kounye a m p ap ka pase yo tès la ankò. Ok, trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Ok, m konprann. Ya, ok, kounye a la, e ki dat ou fikse, epi ki lè w, ki dat ou fikse, nan ki andwa ou deside fè sa, paske se vrèman enteresan. Ok, e dat ke mwen fikse pou fòmasyon sa, mwen fikse yon dat vrèman wi, se dizon lòt semèn, 26, prete m. Tcheke pou wè. M ap tcheke pou wè, paske bagay yo tèlman anpil menn. Bagay yo tèlman, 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 tèlman anpil. Ya bagay yo anpil vrèman. An nou, an nou, an nou tou anonse moun yo ke se Dalcin Bruno ki nan studio nou pou aswè an la, k ap pale nou bokou plis de reyalizatè, pwodiktè, kesyon YouTube tou. M panse se enteresan pou nou chak grenn moun, swa sou 97.1 an, ou menm ki anba live lan. Gen kèk bagay ke m panse ke ou te, ou pa t gen konesans de yo, men m panse ke apati de show sa a, w ap kapab konn yon pakèt bagay nan kesyon YouTube, m panse ki ekstrèmeman enpòtan de nos jours. E n ap mande w pou prete m atansyon pou w kapab swiv show an nan tout entegralite l. Ok, e nouvèl sesyon an ap kòmanse 14 me. Ok. E 14 me, e demen si Dye ve n ap gen yon reyinyon avèk te tout moun ke nou seleksyone yo. Ok. E otomatikman, se sa k fè nou, se yon bagay n ap fè e n ap fè li avèk anpil prensip. N ap fè l avèk anpil prensip. Se sa k fè m vrèman dezole pou yon moun ki konnen ke w ap vini e w ap vin fè nenpòt bagay oubyen w ap vini sou jwèt. Paske jeneralman ke se yon bagay ki trè serye, nou vle ke apre fòmasyon sa ke menm moun sa yo y al temwanye, yo di ok men kisa yo pran epi pou yo satisfè de sa ke yo te vin pran. Ok, m panse se sa. Nouvèl sesyon an se 14 me, e samdi k ap 14 me epi dimanch k ap 15 me. Paske se lè wikenn n ap fè l. Sa ka rive, e pa rapò avèk demand yo, si n ta vin jwenn plis demand, nou kapab fè e le la semèn tou. Ok, ok, nou kapab fè e kòmsi yon sèl sesyon, men nou kapab fè 2 kou. Nou kapab fè 2 jou nan la semèn nan epi 2 jou nan wikenn nan. Ok, kite m salye Tonton Sid ki abò. E n ap resalye tout moun. Ok, kounye a la, nan ki andwa epi kisa moun, yon moun ap bezwen an tèm de, pou kapab patisipe nan fòmasyon sa a? Ok, e andwa se Sentelèn. Ok. Ok, se Sentelèn ke mwen chwazi nan Nan lekòl katolik la? Ya, Notre Dame de la Paix, se la ke mwen chwazi paske m twouve ke andwa sa li vrèman Andwa ki si. Ki si pou jèn yo kapab aprann byen. Ok. Epi, ou te mande mwen kisa ke y ap bezwen pou yo patisipe nan Ok. Bon, kisa n ap bezwen? Nou p ap bezwen anpil bagay non. E pou kapab patisipe nan fòmasyon sa, dabò w ap bezwen yon konpitè. Ok. Ok, w ap bezwen gen yon konpitè paske Sa li obligatwa. Li obligatwa. Paske jeneralman, yon montè, si w di w ap vin aprann montaj videyo, ou pa gen yon konpitè pou fè pratik, se kòmsi se Se lave men w epi w siye l atè. Paske sa trè enpòtan. W ap bezwen yon konpitè, e se pa nenpòt konpitè. Ok. Se yon konpitè ki kapab reponn e avèk lojisyèl ke nou pral ba ou an. Ok, ok. Ok? Paske otomatikman ou enskri nan kou a, nou gen le devwa pou nou ba ou lojisyèl de montaj an. Ok. N ap ba ou li, n ap enstale li sou konpitè ou pou ou. Epi apre, w ap bezwen 1000 goud pou enskripsyon an. Ok. Epi apre sa, w ap bezwen 5000 goud pou 2 mwa fòmasyon an. Ok. Ok? Epi se sa sèlman. Epi apre sa, ou fin fè tout pwosesis sa yo, n ap pase 2 mwa ansanm. Ok. Epi apre fòmasyon an, n ap ba ou sètifika, N ap ba ou dokiman, n ap ba ou, e kisa sa ye ankò? N ap ba ou logiciel de montage an. Ok, ok. Epi, vwala, pou al fè kòb. Ok. Vwala, madam, mesye, si w apèn konekte la, se Dalcin Bruno di Black Fresh Up ki nan show an aswè an, k ap pale bokou la. E non sèlman l pale bokou, e yo trè enpòtan, sitou pou nou menm ki nan mond sa yo. M panse ke li enpòtan lòske n gen de jèn ki vin pataje konesans li avèk jèn nan zòn yo. M panse se enpòtan. Ou pale de fòk laptop lan li pa nenpòt mak. Ok, ki tip de mak laptop konsa yon nèg kapab bezwen oubyen kapab genyen pou patisipe nan yon jan de fòmasyon konsa? Bon, mwen pa di, se pa nenpòt mak. Ok. Se pa nenpòt mak. Paske gen, fòk laptop lan gen kapasite. Oh yeah. Ok? Oh yeah. Sa vle di gen laptop ki pa gen twò grann kapasite, gen laptop se entènèt ou ka konekte sou li sèlman. Sa vle di, m panse se sa ke m vle pale, men se pa kesyon de mak. Oh yeah, oh yeah, trè byen. Vwala, se enpòtan. Ok, kounya la, ou pale de pri a, ou pale de lye a, m panse se enpòtan. Kounya la, si toutfwa yon moun ta vle kontakte Black Free Shop pou yon fòmasyon oubyen an prive, èske Black Free Shop li prè pou l fè sa? Bon, jeneralman mwen prè, mwen trè open, men m panse ke sa pral depan de aktivite mwen nan moman. Mwen open vrèman. Paske se, m santi m byen menn lè m ap fè sa. Lè m ap pataje konesans mwen genyen nan kesyon sinema, nan kesyon montaj videyo, nan kesyon videyografi. Mwen santi m nan mond mwen lè sa. Se sa k fè ke l ap trè difisil, pa egzanp, si yon moun ta di m ke li bezwen yon fòmasyon an prive. Mwen fè sa tou. Mwen fè plizyè seminè deja. E mwen fè seminè Amadian nan zòn Ti Rivyè, e mwen fè Miragwàn. Sa vle di, gen yon pakèt, gen yon pakèt travay ki fèt deja. Se sa ki fè ke mwen vin renmen mond ke mwen, nan mond mwen ye a. E mwen vin wè ke se yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan, ki kapab ede anpil jèn. Ok? Jeneralman, sa m ta di, sa m ka di anpil jèn k ap vin aprann montaj videyo, se yon bagay ki gran anpil. Li gran. Sa pral depan, apre ou fin konn fè montaj, se ou ki pral chwazi nan ki pwodiksyon ou vle antre tèt ou. E paske jeneralman nou kapab di gen 4 tip de pwodiksyon. Sa vle di gen de moun apre yo fin aprann montaj videyo se nan sinema ke yo prale. Gen de moun tou lè yo fin aprann montaj videyo li ka chwazi antre nan pwodiksyon televize. Tankou li gen dwa al travay nan televizyon, li ale nan televizyon sa se l ap travay repòtaj, fè tout bagay sa yo. Sa ka rive, gen de moun se nan miltimedya l vle ale. E kidonk, moun sa se li ka chwazi fè videyo mizik sèlman. E sa ka rive, se moun nan, li chwazi antre nan pwodiksyon videyo foto. Sa ka rive ke se li la, moun sa li la, se maryaj li fè sèlman. Li ka al fè yon gradyasyon, epi li edit yo tout bagay. Men se sa k fè m di w an jeneral, m p ap montre w montaj ke m pral montre w fè a. W ap ka travay nan tout pwodiksyon sa yo. Jeneralman, m ap montre w fè montaj videyo, epi w ap gen aksè tou pou m montre w kòman w ka kenbe yon kamera, kòman w ka regle yon kamera nan chak pozisyon w ye, men kòman w ka regle kamera pou l ba w yon imaj ki bèl, e kòman, men teknik pou filme yo tou, e men ki plan w ta dwe pran. Kòmsi m ap aprann ou diferan tip de plan. Lè w ap fè yon fim, paske gen gran diferans lè w ap fè yon fim avèk lè w ap fè yon feyton. Sa vle di, jeneralman, m ap montre w men kòman ou ka fè yon fim, kòman ou ka reyalize yon fim, kòman ou ka reyalize yon dokimantè, kòman ou ka reyalize yon feyton. E m panse se tout sa yo. Men an gwo, li reponn avèk montaj videyo a. Ok? Paske se de, se vrèman se de travay. W ap wè gen moun ki montè, ki pa yon kameramann pwofesyonèl. Sa vle di gen moun ki konn fè montaj ki pa konn filme. Ok, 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 ok. Ou ka konn filme, ou pa konn fè montaj. Se de travay diferan. Men dè ke ou se yon kameramann pwofesyonèl, m ka je fèmen ou al filme yon evènman, mwen menm antanke montè, lè ou vini, e depi ou annik ban mwen yo, mwen menm antanke montè ki pwofesyonèl tou, m ap gentan konnen tout sa pou m fè. Ok. Men èske ou ka tou lè de alafwa? Yeah. Ok, kounye a la, ban m tou mande w sa. Pandan ke ou nan zòn nan la, e mèt di ke ou back, nan rasin nou la, èske jèn nan zòn yo ap tou benefisye, sitou dè jèn ke ou kapab sible ou wè ki gen talan, èske jèn sa yo ka benefisye yon feyton avèk ou? E wi, yo kapab. Yo kapab. M panse si yo gen volonte, yo kapab. Jeneralman, youn nan pwoblèm ke mwen genyen ansanm avèk sitou jenerasyon sa. Ou sonje m te di w oparavan mwen fè yon eksperyans deja, mwen gen yon pwodiksyon ke mwen genyen, mwen te fè, epi mwen te gen de jèn ke mwen pran, mwen fè pwojè ansanm avèk yo. Mwen fè omwen 2 pwojè ansanm avèk yo. Gen youn ki rele A jamais malgré les drames, epi gen youn ki rele Pardon ma fille. 2 pwojè sa yo se 2 pwojè ke mwen ekri. Ok. Ok, se 2 pwojè yo ki, m kwè A jamais malgré les drames nan li te fini swa nan yon trantèn epizòd. Ok. Epi Pardon ma fille a li te fini nan yon ventèn. Ok. Jeneralman, men pa rapò avèk eksperyans ke mwen fè, men kisa m wè. Ou gen MK, MK Motion, MK Maestro Kerwill, ou gen Fednaelle, Ok. ou gen Milova, ou gen Konpè Bòzò, ou gen Konpa, ou gen tout moun sa yo. Ok. Jeneralman, moun sa yo, lè yo te kòmanse, ou pa t konnen yo. Ok. Ou pa t konnen yo. Gen yon travay ke yo fè ofiramezi yo vin vrèman stab nan domèn nan, yo vin konnen ki jan domèn nan ye, epi boum, yo fè yon pwojè, li pete plafon. Trè byen. Ou pa ka di ke ou fèk ap kòmanse. Pandansetan ou fèk ap kòmanse a, se vre pandan ou fèk ap kòmanse a ou ka gen chans ou jwe yon feyton avèk Maestro Kerwill. Sa ka rive pandan ou fèk ap kòmanse a, ou gen chans ou jwe yon feyton ansanm avèk Fednaelle. Egzanp, mwen menm, mwen menm kisa l ye? Jeneralman lè m gen chans monte Pòtoprens m al stab, premye pwojè ke mwen genyen mwen fè, pwojè sa se pou Milova l te ye. Ok. Lè sa Milova pete plafon e tout moun konnen Milova avèk yon feyton ke Maestro Kerwill te fè ki rele e kòman feyton sa te rele ankò? E m ap ba ou l wi. E te gon premye feyton an li rele Verite pa ladan l. Ok. Aprè sa te gon lòt feyton Maestro Kerwill te fè ankò ke m pa vrèman sonje. Men se nan feyton sa Milova te plis pete plafon. Ok. Nan moman pou wè medam sa yo, se pa bagay ki fasil. Ok. Fednaelle, Milova, pou wè yo se pa bagay ki fasil. Ok. Mwen menm pèsonèlman m rive Pòtoprens, premye eksperyans ke m al fè, m al travay pou moun sa yo, se pou Milova m al travay. Ok. Epi se sa ki fè boum, tout lòt atis yo gen je sou mwen. E lè ke m te jwenn posiblite sa pou m al travay pou Milova, m te pran responsablite m. Travay mwen t ap fè a, m te fè l byen. Ki fè ke m ka fè yon feyton ki gen nenpòt 150 epizòd. Sa w di m la a? Feyton sa rele Pardon ma fille. Ok. E pa Pardon ma fille non. E kòman feyton sa rele ankò? Talè m ap ba ou l wi. Feyton yo anpil, pwojè yo anpil. E, bon, genlè se tcheke pou m tcheke l, man. Ok, Tcheke pou m tcheke l. E pwojè sa, li gen nenpòt 150 epizòd. E yon pwojè, man, ki te tèlman, ki te tèlman. E feedback lan te trè pozitif? Trè, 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 trè pozitif. Ok. Men w ap wè. E ki te genyen kòm atis ladan? Te genyen Milova, epi te genyen Gaëlle, te gen Gerlanda ki te aktris prensipal. Gaëlle la e pa moun isi? Non. Gen plizyè Gaëlle, se pa moun isi. Ok, ok, ban m mande w sa. Mentnan, kòman relasyon w ye a moun sa yo? Èske w toujou gen kontak avèk yo? E èske nou toujou pale? E kòman sa ye? Ok, avan mwen reponn kesyon sa, m ap di w men non feyton an, Ma seule et unique fille. Ok. Feyton sa se yon feyton ki kraze lemond. Ok. Men feyton an kraze lemond, gen anpil moun ki pa konnen si se mwen ki reyalize l. Ok. Paske w ap wè Ayisyen, yo gade. Ou reyalize l men w pa jwe ladan. M jwe, gen pati mwen jwe ladan l. Oh, ok. E gen pati mwen jwe ladan l, pa egzanp, si gon istwa yo te vle fè la, gon aktè ki pa vini, sa ka rive m tou pase. Oh, ok. Ou konprann? E jeneralman, e Ayisyen men kòman yo gade pwojè, pa egzanp, sitou pwojè ayisyen parèy yo. Ou gen dwa wè ou fè yon bèl pwojè la, pwojè a gen bèl kout kamera, gen bèl imaj, yo pa janm gade kiyès ki reyalize l. Ok. Sa ka rive ou parèt la ou di, e mwen ki reyalize tèl pwojè, an e ou ki reyalize l, yo pa janm wè non w ladan l. Wi, yo pa janm gade reyalizatè a, ou konprann? Se pa manti. Sa vle di se konsa. Jeneralman, relasyon an, kòman li ye? M toujou gen relasyon pwofesyonèl ansanm avèk moun sa yo. Ok, ok. E genyen ki zanmi m, nou pale toutan, men genyen tou e ki pa zanmi m, se just relasyon pwofesyonèl, si m gen yon pwojè m ap fè pou moun nan la, epi moun nan, li rele m chak lè l bezwen m, si l bezwen epizòd feyton an l rele m, epi m di ok atis men kilè m ap ka ba ou l, men kòman men kòman. Men apa de sa nou pa vrèman gen okenn pwoblèm non relasyon nou ok. Ok. Kounya la e an nou gade pou nou wè. Si tout fwa e yon moun pa egzanp ap tande show an la, li ta bezwen al gade travay ou, m panse li enpòtan pou ta pataje swa chanèl YouTube ou an oubyen paj Facebook ou avèk des gens ki vrèman ki ta enterese avè w. Ok, si yon moun ta renmen swiv travay mwen, ou kapab ale sou YouTube ou make Dalsaint Bruno, DALSAINT, Bruno, BRUNO. Ou kapab swiv travay mwen. E si w ta renmen gade travay ke mwen fè deja, ou kapab ale sou chanèl mwen an tou. W ap jwenn anpil travay ke mwen fè depi lè m fèk kòmanse. Konbyen moun ou gen k ap swiv ou sou chanèl ou a? E mawon 30 mil moun nan moman la. Bon bagay. E bon, m te dwe atenn, se paske m parese ki fè ke, bon, m p ap di m parese paske mwen menm pèsonèlman m pa ka fè travay lan pou kont mwen. Ok. E jeneralman dèfwa ou nan wout la ansanm avèk yon seri de moun, e jan y ap fonksyone, yo dekouraje w, yo demotive, sa ka rive w te kòmanse fè yon pwojè la, moun renmen l, moun ap abòne, epi pwojè a rive nan wout li kanpe. But se sa ki koz. Epi ou kapab ale sou Facebook tou, se toujou Dalsaint Bruno, paj Facebook mwen se Black Fresh Up Haiti. Epi gen lòt chanèl tou m fè anpil gwo travay tankou e chanèl Milova ou kapab gade, al gade pwojè sa ki rele Ma seule et unique fille, ou kapab ale e sou chanèl Konpè Bòzò, gon bèl pwojè ke mwen reyalize pou li ki rele e Le témoin doit mourir. E pwojè sa gen anpil kout bal k ap tire, ou konprann, tout se montaj. W ap aprann konn fè tout bagay sa yo nan fòmasyon an. Nan fòmasyon an. Epi ou kapab ale sou chanèl Ritz ki se pitit Fednaelle, w ap jwenn yon.